Mezanmi, demen si Dye vle m gen randevou pou m al anbasad. Yo te di mwen pou m vin avèk 3 bout foto. Sa m ap fè Jezi? Bay lajan. Mezanmi. Bonjou, bonswa pou nou tout. Sa pral depann de lè ke ou pral gade videyo sa. N ap raple w sou chèn pa w la ki se Wood Konesans, se Richès Enfo. Se toujou yon plezi a chak fwa ke nou monte abò pou nou kapab vini avèk yon nouvèl videyo pou ou ki vrèman enteresan. Alò, jan ke ou wè l la, se sa egzakteman nou pral esplike w. Men byen avan nou antre nan konteni videyo nou pou jodi a, si se premye fwa ke ou rankontre avèk chanèl sa, pa bliye abòne, like, pataje, kite yon kòmantè pou nou, sa ap fè nou plezi anpil. Ou kapab toujou ekri nan kòmantè a di nou ki videyo pou nou kapab fè pou ou. Ebyen jodi a nou vin montre w kote ke ou kapab rive fè yon bèl foto 3 pa 4, 5 pa 5, 4 pa 5, ok. Ebyen, san ke ou pa bezwen al depanse lajan nan yon estidyo, ebyen ou fin fè foto w avèk telefòn ou, ebyen ou sèlman ale nan yon sibèkafe w al sòti foto w nòmalman. Kèlkeswa tip de foto a, ou kapab fè l, ou konprann? E w ap reprezante l jan ke yo mande w li a. Brèf, nou pa vle videyo a twò long ni pale anpil, an nou antre a la pratik, kòm dabitid. Ann ale. Nou pral chèche mwen navigatè Google. Ok. Lè nou rive la nan ba de rechèch la, n ap make sa a. Wè, Koutout Pro Passport. Ok, epi n ap antre nan premye link lan la. Lè nou rive la, n ap fè upload e imaj ke nou, foto nou fin fè a, ok. Bon, kòm m gen sa la, m pran li, epi m fè konkli. La, l ap telechaje. Ok. Lè w rive la, premye sa pou fè, w ap vini la pou kapab size foto a, ou konprann? Epi w ap chwazi youn. Epi la ankò, ok. Pa egzanp, ou wè la, 35 pa 45, ki se 3 pa 4. La ankò 5 pa 5 lan, ki se 50 pa 50, 5 pa 5, 30 pa 40, ki se 3 pa 4. Epi w ap chwazi sa ke w vle a. Mwen, m pran 3 pa 4. Ok, ou wè dimansyon an gentan bay. Pa egzanp, si m ta di m ap pran 50 la, ou wè li? Ou wè kòman l reparèt? M kwè sa se foto paspò, si m pa manti, 5 pa 5, foto paspò. Ok? Men m ap kite l nan 3 pa 4 la. Ah, m kite l la. Ou menm w a chwazi sa w bezwen an. Se jis yon egzanp m ap fè, ok? Kounye a la, si m bezwen chanje abiman m, kisa m pral fè? M ap, pa bliye, ou ka fè foto a nenpòt kote epi l ap chanje fon an otomatik pou kont li. Ok? Kounye a, m ap vini, m ap desann, pa egzanp, m ap chèche yon vès. Ban m mete yon vès. L ap mache. L ap mache. E vwala. Men kounye a la, sa n ap fè a, fòk li pwofesyonèl. Gade espas sa yo pou wè. Gade la yo pou wè. Li pa bon. Li pa pwofesyonèl. Kounye a la, fòk mwen ka chèche youn ki nan nòmal. Nou konprann? Fò m chèche youn ki nòmal. An n pran lòt. An n pran lòt. An n al gade pou n wè. Oh, sa plizoumwen, ou konprann? Men nou pa vle videyo a twò long. Nou pa vle videyo a twò long, nou pa pran tan chèche. Men ou menm lè w ap fè li, w a chèche. Ok? Dezyèmman, nou prale pou pati fi yo. Ok, si ou menm ki pral gade videyo sa a, se yon fi ou ye, w ap mete l nan pati fi a la a. Ok? Wè li, tout sa yo se abiman fi. Ou menm w ap chèche youn, w ap wè ki prale ansanm avè w. Ok? Wè la, sa se pou fi, mezanmi. Hey, ou menm ki se fi, w ap chèche youn, ou wè ki prale ansanm avè w, ok? W ap chèche youn ki prale avè w. Ok, ou konprann? Sa se pou fi. Mezanmi, ban m tounen nan pa gason yo, tande. Ok. Alò, se jis yon egzanp, nou konprann, se jis yon egzanp. Ok, lè ke ou fin fè sa, kounye a la, m te gentan chwazi dimansyon foto a. Epi, m ap fè done. Wè. Epi, pati sa li menm, pati, m pral montre nou pati la. Pati sa li menm, li ka sou nenpòt, li pa enpòtan. Ok? Epi apre sa, m fè kontinye. La egzakteman foto a li m ap gentan jwenn li sou galeri m otomatik. Nou konprann? Ya. Jan ke m di nou an, si nou al gade la, n ap gentan jwenn foto a li menm, li sou galeri a. Ok, an nou gade pou nou wè. E brèf, e vwala, ou wè li? Li gentan sou galeri a lontan. Alò, ou menm ki te renmen videyo sa, jan ke m di deja, abòne, pataje, like, fè yon lòt jwenn videyo a, l ap itil li, se vrèman enpòtan. Tchaw, a la pwochèn pou yon lòt videyo.